E medam, mesye, jodi a nou prezan e nan Jalè Dò 1. E se konsa, Jalè Dò 1, se konsa zòn sa rele. Yon fason pou n kapab vin fè w viv kòman e peyizan yo, yo menm y ap travay e nan plenn nan. E nou kapab swiv ansanm avè m la, e mesye yo e k ap pike. Bon, m pa konnen si e nou abitye ak jan de plantasyon sa yo. Paske nou kapab gade se a manchèt e ke y ap pike pou mete pwa rache e nan tè a. M panse e se youn nan bagay e ke e dyaspora renmen, e se youn nan bagay tou ke dyaspora apresye lè ke e peyizan yo deside e travay latè yon fason pou yo kapab kontinye pran swen e pitit yo, e konsa tou pou yo kapab kontinye e sipòte e agrikilti nou kapab di e ki sanse twouve an degraba nan peyi a. Antouka, e nou prezan la a, e pa bliye ou sou platfòm pa w la, e Jiji Promo Haiti. E nou toujou di l, e nou toujou fè l, e nou ba w son, nou ba w imaj, se konsa sa ye, nou pa fè nouvèl, nou bay nouvèl, e nou toujou tyen aske nou pote e mikwo bay e sa ki pi fèb yo, yon fason pou nou kapab mande ou menm e ki nan peyi a oubyen ou menm ki twouve w aleksteryè peyi a, pou kapab e sipòte e peyizan yo. Se ekstrèmman enpòtan, pliske nou konnen e san sipò e pa w travay la li menm li pa kapab avanse. M panse avèk sipò e pa w tou, e travay la li menm li kapab e rive e pi lwen. Antouka, e jan ke m di la, nou pral fè yon ti pale ansanm avèk youn nan sitwayen nou wè k ap travay la. Se yon bèl travay, fòk mwen di nou. Se yon bèl travay. Zanmi, nou wè w ap pike la. E se kisa w ap plante la? Non, se pwa rache n ap plante. Pwa rache. Pwa rache. Wi, pwa rache n ap plante. Ok, men m pa konn wè moun yo souvan plante la manchèt. Non, tankou wè, ou konnen, nan pawòl sa ak manchèt yo plante, ni nan mòn, nou menm nou blije itilize y. Sa vle di lè w plante ak manchèt la, kote k te konn pran 2 mamit pwa, i vin pran 3, 3 edmi. Ou a konprann mwen? Kounye a nou oblije ap itilize menm jan kwè nan panyòl. Èske sa pa pèmèt tou n ale pi rapid? Wi, n ale pi rapid paske me nou de ki la depi maten, me tout sa nou fè. Me senpman sa k rete nou. Aprè n fin plante pwa sa a, se konbyen tan l kapab pran e pou l pote pitit jan ke yo konn di a? Enben pwa li se, gwo pwa li se 3 mwa l ye. Sa vle di 3 mwa pwa gentan ka. 3 mwa ou deja nan pwa. Wi, nou pwa gentan ka keyi. Wi, deja ka keyi. Ok. Men la, èske fason ke n plante l la, lè pwa a leve li menm, lè pou n sèkle l, èske nou pa konn jwenn difikilte paske jan m wè w fè l la, ta sanble li ka parèt twò pre pou wou a pase? Nou gen wou espesyal pou sa. Nou gen wou espesyal. Egzakteman, medam, mesye. E se ki pi gwo pwoblèm nou rankontre nan zòn sa a? Enben, pi gwo pwoblèm nou menm nou rankontre nan zòn nan la, se paske nou menm n ap travay, men nou pa gen yon moun k ap ede nou. Leta pa pran swen de nou vre. Ok, vrèman leta pa pran. Alò kounye a, y ap fè ti efò, men lè w tande yo voye yon ti bagay, se pa nou k ka twouve yo vre, moun k ap travay yo pa twouve yo. E plis moun k ap panpannen, se yo ki twouve yo. Ok. E pwen sa ke ou di la a vrèman enpòtan, lè ou pale de moun k ap panpannen ki twouve yo, èske. Flannè, moun ki pa sou travay, se yo k twouve yo. Yo k twouve yo, tankwè gon ti bagay ki te vini la, m tande afè de ti kat y ap ba moun, e m kwè, kiyès menm k ap fè, m kwè. Pwogram PAM. Wi, pwogram PAM. Enben se fanm gwo bonda yo chache moun ki kapab, men malere moun ki byen bezwen bagay la menm ou pa ka twouve y. E lè fini gen vòlò k ap pran non moun, yo di w e fò w ta negosye. Se fanm gwo bonda, se yo k twouve y. Men malere menm pa twouve y. Men mwen, e lè y ap fè bagay sa yo a, yo dwe chwazi moun pou yo bay fè yo. Tankou wè, lè gen ti bagay konsa, gon pansyon granmoun ki pa kapab. Se yo ta dwe wè, men se pa moun ki deja ka manje pou yo ta ba yo. E tankou lè ou pale de moun ki deja ka manje. Moun ki ka manje, ki ka achte yon gode diri. Gen moun ki ka pa ka achte yon gode diri. Se yo k dwe twouve yo. Tankou PAM nan, se Pwogram Alimantè Mondyal, men li ta dwe gen yon ekip dabò sou teren pou konnen kiyès pwogram nan dwe rive sou li. Bon, pito panse yon vakabon ladan. Mwen kwè se vakabon m trete yo mwen. Sitwayen, platfòm sa a se youn nan platfòm nou kapab di ki gen anpil dyaspora ki kanpe dèyè li. Sa vle di nou gen anpil moun k ap viv aletranje k ap swiv nou e ki toujou anbrase travay ke peyizan yo souvan ap fè nan plèn nan. Si w gen yon demann ou ta kapab fè, se kisa l t ap ye? Kisa nou plis bezwen nan zòn sa a? Sa nou plis bezwen li, Leta, si te gen yon leta serye, li deja konnen kisa nou bezwen pou agrikilti. E leta deja konnen nenpòt peyi se agrikilti ki kenbe l. Ou pa konprann? Depi pa gen agrikilti, peyi a se yon peyi kraze. Tan kwè men ap pran tout moun, voye vini pa bann e pa pakèt. Leta te pou kanpe la, tan kwè te pou bay materyèl pou tout moun k ap vini fè jaden, sa ki te deja kòmanse ap fè jaden, kontinye fè l pi plis pou nou twouve pou nou manje, men non pa gen sa. Men kounye a la, èske si tout fwa ou ta jwenn èd dyaspora k ap viv aletranje ki pa anndan peyi a ta vle sipòte agrikilti nou menm peyizan yo k ap travay? Nou peyizan nou p ap ka twouve sa fasil. Nou p ap ka twouve l. Gran zong p ap kite nou. Gran zong p ap kite nou, nou p ap twouve sa. Yon ti presizyon, mezanmi, fòk mwen di ou, platfòm sa se youn nan platfòm ke dyaspora a swiv anpil e jan ke nou fè l Wanament, nou fè l sou kanal la, nou fè l nan plèn nan tou. Nou toujou jwenn dyaspora ki kanpe bò kote peyizan yo. Men sa ka rive nou poko rive nan zòn sa a. Tankwè dyaspora li jis lotbò. Èske li vini nan plenn nan pou li wè pwoblèm nou gen pou li kanpe ansanm ak nou? Bon tankwè kounye a men gen inondasyon. Jaden tout moun ki travay vye tè yo djo alake yo. Nou pa gen jaden. Èske nou twouve yon moun ki vini, ki mache, ki di monchè men tèl pèdi, alò men sa m pran fè w benefisye? Non, pa gen bagay konsa. Sèlman nou k ap fòse travay la, nou rete pèdi. Kounye a nou ozabwa, nou pa konnen kisa pou nou fè. Nou ta dwe jwenn yon èd. Tankou wè kote gen leta ki gen peyi, tout moun ki pèdi yo, ou t ap twouve yon ti bagay pou w retounen travay. Men ou pa twouve sa. Mwen kwè pa gen leta, nou menm Ayiti nou gen tata. Ok. E ou pa gen yon nimewo telefòn si gen yon moun ki ta vle sipòte, sipòte? Oh oh. M gen wi, se pa de mal. Ou kapab ba li? 32 32 58. Ok. Ou mèt ba li. 67 53. Ann retounen ankò. 32 58 67 53. Dakò, mèsi. Men pe dyaspora a li menm, li ta kiyès k ap pale, èske sa ap deranje w pou pale? Moun k ap pale a, bon, m pa gen pwoblèm ak sa paske mwen sou travay m ap pale. Bon, mwen, m ta pi byen kontan menm si yo te tande sa pou yo te rele m di yo konsa, bon, e chache tè a, n ap vin okipe l pou w, n ap ba w plan pou w plante l. Li t ap pi bon pou mwen, m rele Domino. Dakò, mèsi. M pa bezwen bay tit. Dakò, mèsi. Egzakteman. Vwala, medam, mesye, se konsa sa ye. E nan plenn nan, nou kapab di peyizan yo k ap fè fas ak anpil difikilte nan Jalendò 1, nou kapab di, e se la ke yo menm yo kiltive. Nou menm ki nan dyaspora, jan ke dyaspora abitye fè l, e m konnen nou ka fè l, e m konnen dyaspora ke nou menm nou fidèl a platfòm sa, e nou renmen e travay ke peyizan yo ap fè. Jan ke m sot pale ansanm avèk sitwayen an, li bay yon nimewo telefòn, nou kapab sipòte yo. Nou kapab sipòte yo paske yo ta renmen e travay plis toujou. E se pwoblèm mwayen ki koz ki fè yo pa fè plis travay, yo pa plante plis. E m panse e plis nou plante, e se plis e n ap rekòlte, e plis nou kapab di. Si m vle itilize mo a konsa, m panse e se kontinye, sa ki ekstrèmman enpòtan se kontinye sipòte agrikilti nan peyi a, paske agrikilti se baz devlòpman e pa gen okenn peyi ki kapab avanse san agrikilti. Pa bliye, e ou menm ki pral gade videyo sa, ou kapab kite avi pa w, n ap mande w pou kapab like, e kòmante, pataje, e abone ak chanèl la, se inik fason ou kapab sipòte nou. Epi tou, e pa bliye tou, e sipòte peyizan yo, sipòte travay ke y ap fè a, se ekstrèmman enpòtan. Pa bliye, e non pa m se Joseph Judelin, se PDG e JJ Promo Haiti. Nou te kontan la ansanm avèk ou Ret tann videyo a, nan si pe de tan, l ap disponib. Babay tout moun!